Mwen di tout moun yon gran bonswa e m te jis bezwen fè yon ti pale. And m panse ke fòk mwen te fè live. M te gentan fin kouche, m pral dòmi, se an chemiz de nuit m ye. Epi ide an vini nan tèt mwen epi m di, ban m pataje l avèk nou. M panse anpil moun ka gentan ap dòmi. So, n ap wè l kanmenm nan demen maten si Dieu veut. Hey, high class lady with love. Stephanie Fafuna Maurice Dahomey. Non nou vrèman difisil timoun. Tamar Ferdinand. Ok, m ap fè yon ti pale avèk nou. M wè gen yon seri de moun k ap voye pwen sou moun. Paske moun nan gen zanmi, zanmi vin lakay li tou sa. M pa vle site non moun paske m pa fè pèsonalite, men si gen nan nou k ap swiv, n ap gentan konprann de kisa ke mwen vle pale. Mwen m pa gen pwoblèm ditou pou zanmi vin lakay mwen. M pa gen ti pwoblèm sa yo. E jou yon fi ta gen pwoblèm sa, ou pa ka kite zanmi vin lakay ou poutèt mari w, pou yo pa pran mari w. Ou gon pi gwo pwoblèm ke yon zanmi ki pral pran mari w. Ou gon pwoblèm de mari. Paske nòmalman, si w pa kapab antre sosyalize w avèk moun jis pou yo pa pran mari w, ou pa gen mari. Ou pa gen nèg vrèman. Pwoblèm nan se pa zanmi an. Pwoblèm nan se nèg la. So, se pou tcheke nèg la. Ou konprann? Paske si ou gon nèg ou avè l, li pa ka respekte w ase pou yon zanmi vin lakay ou, pou l sèvi zanmi an yon vè diven, pou l sèvi zanmi an yon vè ji, bay zanmi an yon pla manje, pran sa, bay blag, oubyen jis di w ok medam nan chanm nan, oubyen ok medam nan salon an, epi pou l al fè afè pa l, ou pa gen zanmi. Ok, ou pa gen zanmi, ou pa, e pa zanmi non, ou pa gen mari. Paske m pa ka marye avèk yon moun se mari m li ye pou m pè pou zanmi vin lakay mwen pou pa pran mari m. Ki jan de mari m gen la? Se pwoblèm nan se poko janm janm zanmi an. Ok? Pwoblèm nan se poko janm zanmi an. Zanmi an pa pwoblèm nan. Ou gen pwoblèm mari cheri. Ou gen pwoblèm nèg ou an. Paske nèg la sipoze respekte w ase pou l respekte zanmi k ap antre lakay ou an. Pou l respekte relasyon ke li gen ansanm avèk ou an. Mwen menm m ka mennen nenpòt moun lakay mwen, m pa gen ti pwoblèm sa yo. Mwen ka mennen nenpòt moun lakay mwen. Ti pwoblèm sa yo, yo pa pwoblèm pou mwen. Paske mari m respekte m. Zanmi vin lakay mwen, m pale al sèvi yo, li pale avèk yo. Aprè sa l voye lakay yo, lè m vini cheri, tèl zanmi te vin la, tèl moun te vin la. M pa ka gen pwoblèm pou m pa ka aksepte zanmi vin lakay mwen poutèt mari m, enben sa m gen la, se yon ti chyen m gen? Non! M marye avèk yon nèg ki responsab, yon nèg ki konnen fwaye l vini avan tou, yon nèg ki respekte pitit li, ki sansib pou pitit li, ki sansib pou fwaye l, ki bezwen fè edikasyon pitit li, ki bezwen fè fyète madanm ni, ki bezwen madanm kè madanm ni kontan, yon nèg ki respekte madanm ni, yon nèg ki konnen fwaye, enpòtans fwaye devan Bondye, devan lèzòm. Ok, m pa marye avèk yon timoun piti, m pa marye avèk yon ti gason, m pa marye avèk yon nèg se pa de jistès li te marye avè m. M pa marye avèk yon nèg se par pitye li te pran m. Ou konprann sa m di w la? So se nòmal, se tou nòmal si se a jan de moun sa yo nou marye, nou fè vi nou, nou fè fwaye nou, pou yo, pou pa ka mennen zanmi lakay ou, se toutafè nòmal, sa je konpran. Men si w marye avèk yon moun ki te vle menm bagay avèk ou an, yon moun ki respekte w, yon moun ki konn sa sa vle, ce que ça signifie amitye madanm ni avèk yon lòt moun, l ap pral tcheke tout lòt moun, men zanmi w li p ap bezwen l. Tu vois? So si ou menm jodi a, ou gen pwoblèm envite yon zanmi lakay ou poutèt mari w pou l pa pran mari w cheri, ou pa gen pwoblèm zanmi, ou gen pwoblèm mari. Ou gon pwoblèm mari, se pou tcheke mari w. Paske zanmi w sipoze ka vin lakay ou, ou sipoze ka pran yon vè avèk medam ou yo, ou sipoze ka chita gade yon movie nan salon lakay ou avèk medam ou. Ok? Pou pran fi, paske, ban m di nou yon bagay. Tankou mwen menm, m fè 2 timoun. Ok? M gen 2 timoun a mon âge, m gen 32 ans. M fè 2 timoun. M trè jèn, je suis très jeune à mon âge. M pa renmen al nan klèb, m pa renmen party timoun, lè m sòti se sèlman lè m ap travay. Si w wè m nan yon klèb, yo peye m pou m antre ladan. Men m p ap leve pèsonèlman m antre nan yon klèb. M pa pral nan movie, m pa pral sòti m al nan sinema m al gade film tou sa. C'est pas mon genre. J'aime pas ce genre de choses. Tu vois? Alors, imaginons, moi, ce que j'aime, se rete lakay mwen, mete yon bèl film, m kouche a mari m, nou gad ti film nou, fè ti lanmou nou, apre sa that's it, nou dòmi, nou bwè ti kleren nou ansanm, c'est ça que j'aime. C'est ce que je fais aussi avec mes amis. Quand mes amis vin lakay mwen la, yo vin wè m, ou konprann sa m di w lan, si medam yo di, ah, Dizine, ann al nan club non. C'est pas mon genre, c'est pas pour moi ce genre de choses. M pa renmen club, m pa frekante jan de bagay sa yo. Si se pa peye yo peye m alò, paske c'est mon boulot, faut pas oublier ça. C'est ce que je fais. Alò, si yo peye m, yo di m Blondine, tèl fèt n ap fè nou vle w kòm atis envite, yo peye w pou vini, so m ale m al fè lajan m. Men volontèman, m p ap leve m met rad sou mwen, m di medam yo, oh, ann al nan club, ann al danse. Non, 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 je fais pas ce genre de choses là. Alors, tu t'imagines, m pa fè jan de bagay sa pou m pa ka envite medam zanmi m, on grenn zanmi oubyen de zanmi vin lakay mwen. Oh, let's have a drink, let's have some popcorn, or I'll cook some good meal, we talk, bagay fanm pale a fanm, epi apre sa, m al lakay, w al lakay ou, m al jwenn mari m. I can't do that because if I do that, my husband probably be interested in her. What kind of husband do you have? What? That's not a husband, that's a dog. That's a puppy. You should put him on a leash, honey. You should put this man on a leash and then tie him up somewhere in your backyard. You can't even have this dog inside the house. 'Cause that's a dog. That's a dirty, nasty bastard dog. Okay, so I wouldn't, if si m t on fi, bagay sa yo, once ou nan sitiyasyon sa yo, you need to check yourself. Check yourself, check your marriage, check your husband. Okay? Because lakay ou sipoze lieu de repos. Kote ke ou ka pran plezi w, ou fè tout sa w vle san w pa gen moun k ap gade w, ou pa gen moun, ou pa nan piblik, ou pa nan zye pèsòn moun. Tu vois? So, m pa kapab ap mete fren nan happiness mwen, fren nan yon seri de bagay jis poutèt mari m. Sa pa nèg, sa pa gason, sa pa mari, sa pa, ou poko gen nèg. Ou poko menm gen N nan nèg lan. Ok? Ou poko menm gen N nan nèg lan menm. So medam reveye nou. Afè n ap di, oh m pa mennen zanmi lakay m pa vin pran nèg mwen. Non. Zanmi w pa ka pran nèg ou. Zanmi w pa ka pran mari w si mari w pa vle zanmi w lan. Premyèman, devwa mari w li sipoze konnen. Menm si pa ta gen fanm sou latè, se ta sèl zanmi w lan ki genyen. Li dwe w respè sa. E nèg ki renmen w tout bon an, nèg ki sansib pou ou an, nèg ki kwè nan ou an, nèg ki te goumen pou l genyen w lan, nèg ki konn valè fwaye l, nèg ki konn valè enpòtans pitit li. Pòt lakay li a kote l foure kle l li rantre ladann nan, nèg la p ap fè sa. Li p ap tcheke zanmi w. Zanmi an mèt ba li l p ap pran, li p ap tcheke zanmi w. Peryòd. Paske gon liy li p ap travèse, paske l konnen liy sa depi l travèse l li pa ka tounen. Pa gen wout. Pa gen wout tounen. E menm si Wilbert Fanor, menm si zanmi w ta fè mari w avans, depi se yon mari w gen tout bon, se yon nèg ou gen, se pa yon ti minè, se pa yon ti gason, se pa yon ti chyen ki lakay ou, l ap konnen pou l di zanmi w lan, èske w fòl? Epi l ap rele w, l ap di w sa, epi nèg ki vrèman responsab la, li p ap menm di w sa menm, l ap klase zanmi an, l ap met zanmi an nan wòl li, ou konprann sa m di w la, li p ap menm vin sou ou pou l vin di w sa menm. Li p ap menm vin di w sa, ou konn pou ki rezon, paske l konnen l ap fè w twò mal. M pase sitiyasyon sa yo deja. M fè eksperyans sa yo deja. Alò Cassie ma chérie, tu as un petit chien. Ok? Tu as un petit chien dans ta maison. T'as pas un mari. Ce que t'as, c'est un petit chien. Il y a un petit chien. C'est pas un mari. Moi, j'ai un mari qui me comprend, qui sensible pou sa ke nou genyen an. So, gen anpil ti bagay ki pa pwoblèm pou nou. Yo pa sipoze pwoblèm nan fwaye w. Gen anpil bagay yo pa sipoze nan fwaye w. Sa yo vin fè nan fwaye w? Paske si yon moun marye avèk yon moun, ou chwazi moun nan. Se pa moun, se ansèt ki fè l marye avè w, se paran w ki te chwazi w pou li, se lajan ou genyen ki fè l mande w maryaj, se yon pwoblèm li te gen ou te kanpe avè l ki fè l marye. Se pa moun sa yo m ap pale w non. M ap pale w de yon moun ki wè w depi jou l renmen w nan l di, I'ma make this woman my wife. This woman gonna be my wife. Se pa menm jan w marye a non Cassie. W al pran nèg Ayiti w ba l rezidans ou antre l isit lan. Non, c'est pas la même chose pour moi. C'est, on est différent ma chérie. Se de bagay diferan. Tu vois? Se de bagay diferan. Ok? M ap pale w de moun ki marye avè w, ki konn responsabilite l, ki pran responsabilite l. Ou konprann sa m di w la? On moun ki respekte w, on gason ki gason. Ou konprann? On gason ki gason. Gason sa pa pral, li pa pral fè jan de bagay sa yo. So gen anpil medam, gen anpil bagay medam, gen anpil sitiyasyon nou ladan yo. Kwè m si w vle, se paske nou pa kapab wè ke nou pa gen mari an depi de tou. Nou pa gen mari. Se pa zanmi an ki pwoblèm nou, si se pat zanmi an se tap yon lòt moun. Se sa nou bezwen di tèt nou. Jis se zanmi an ki vin nan kay la li pi pre pou li, li ale avè l. Men si se pat zanmi sa se tap yon lòt moun. Tu vois? Alò zanmi an se pa li ki pwoblèm nan vrèman vre. Tu vois ce que je veux dire? Se pa zanmi an ki pwoblèm nan vrèman vre. Se mari w ki pwoblèm nan. Ou pa gen nèg. Nèg la pa nèg ou. Li jis la. Li gon rezon k fè l la. Tu vois? Li gon, li pa pè pèdi fwaye an. Sa, jan l, se moun yo konn di JPP, jan l pase l pase. Jan l pase l pase. Li rete avè w, li rete avè w. Li jwenn yon fanm ki pi bon tou, l mache pòs li. Li jwenn yon fanm ki pi bagay tou, l mache pòs li. So, se kòmsi se yon moun k ap balanse. Mwen menm m la, e wè m wè m la wi, se mete yo mete m la. Se depoze yo depoze. Èske m anlè? Wi m anlè. Tu vois? Se sa. Se pa yon relasyon ki fonde, li pa gon sòl. Ou wè Ayiti li ap bati kay, yo bati sòl la anvan. As Vivi, close the door please. Ou wè lè y ap bati kay, yo bati sòl la anvan. Lè yo fin bati sòl lan, epi yo bati mur yo sou sòl lan, epi yo klotire, yo fè yon seri de bagay. Si w pa gen jan de bagay sa yo nan fwaye w, lakay ou, paske pa bliye maryaj se pa renmen, se pa fiyansaj, se pa plasaj. Se maryaj. Tu vois, se maryaj, gon seri de bagay nèg ki renmen w lan l pap, nèg ki vle w la, nèg ki respekte w la, nèg ki goumen pou ou, nèg ki konn valè w la, l konn sa l gen nan men l lan, li pap rantre ladan l. Li pap rantre ladan l. Paske li konnen si m rantre ladan l, M pèdi. Tu vois? So gen de bagay pa menm di yo menm. Gen anpil bagay medam pa aksepte yo. Yo pa sipoze la. Se kòmsi m ta di w yon moun pran chanm ou l vini li twalèt ladan l. Like, kòman w fè, kòman w fè vin nan chanm ou, ou twalèt nan chanm mwen? M gen twa, m gen bathroom mwen la, kòman w fè se pa nan bathroom nan w ale? Ou konprann? Kòman w fè se anndan chanm mwen w vin twalèt? Sa, li pa sipoze la. Se enposib. Afè w pa ka mennen yon zanmi lakay ou poutèt pou l pa pran mari w la, se enposib, ça n'existe pas, qu'est-ce que ça veut dire? Je comprends pas. Ça m'énerve. Kòman m pa ta ka mennen yon zanmi lakay mwen, m pa ta ka mennen yon zanmi nan salon lakay mwen, vin chita manje, bwè yon verre du vin avè m, tout simplement à l'idée que, ouh, mari m ka enterese. Are you serious? Medam èske nou tande tèt nou kap di sa? Èske nou tande sa? Èske nou tande sa nap di an? Èske nou tande? Se kesyon sa. Premye kesyon nou ta sipoze tèt nou. Pou ki rezon mwen menm m panse konsa? Kisa ki banm enterè pou m panse konsa menm? M pa gen nèg. Nèg sa pa nèg mwen. C'est un petit chien. Ou ap leve yon ti chyen, you raising a little dog, a little puppy. That's not a man. He has no respect. He has no boundaries. He doesn't care about you. He doesn't care about his kids. He doesn't care about his home. So you don't have a man. Your friend is not your problem. Anpil nan nou, lè yon fi antre l pran nèg nou, nou soti pou nou devore fi a, pou nou manje fi a. M te fè yon video sou sa deja. But 99% of the time, fi an pa pwoblèm nou, se nèg la ki pwoblèm nou. Ok? M konprann anpil fi, yo renmen mesye marye, yo renmen sesi, yo renmen sela, but let me tell you something. If, si nèg la pa vle l, fi a pa ka fòse l. Valè nèg ki pran fanm yo bay 2 kou, yo mache pòs yo, yo di yo gen madanm, fanm rayi yo, fanm fè yo ènmi, valè nèg ki fè l. So si yon nèg parèt li plake l, kole l, fè pitit, li fè yon fwaye l kite w l al jwenn li, se sa nèg la vle. That's mean you have a dog, you married a damn dog, not a man. And I'm done with this. And I'm done with this. And Chika, we have two different situation right here. Look at you baby boo, it's just normal. N ap viv nan fear, n ap viv nan perèz, kote ke nou panse, oh gen bagay m pa ka fè poutèt pou mari m. No! Relasyon pa konsa. Relasyon pa konsa, ou pa sipoze ap viv nan perèz pou mari w pa pran yon lòt fi. L ap pran l kanmenm, depi w detan nan sitiyasyon pou w pè se paske li ap fèt. Se paske gen yon rezon ki pou fò ladan l. Premye kesyon w sipoze poze tèt ou, pou ki rezon k fè m ap panse konsa? Èske se paske gen yon rezon? He's doing something wrong, Chika. It's just obvious. That's a fact. Veronica, give him some popcorn, please. Now go, close the door. I'm making a video, you cannot be here. Okay? It's just normal, guys. Ladies, wake up. This is 2016. Sispann kache dèyè manti, dèyè yon seri de bagay ki pa fè sans. Non. Non. Sispann kache dèyè yon bagay. Mwen m mennen nenpòt moun lakay mwen jan m vle, lè m vle, kote m vle, nan mitan chanm mwen, whatever kote li a. M pa mennen moun lakay mwen jis paske m pa vle. But lè m jwenn yon moun m alèz avè l, m renmen l, m mennen l lakay mwen, antre anndan twou lakay mwen, antre anndan mitan lakay mwen, chita, manje, bwè, mari m ap sèvi w, l ap bay blag avè w, l ap jwe domino avè w, lè l fini l ap di w babay Nicole. Yeah. Yeah, that's what it's supposed to be. Yeah. That's what it is. That's all there is to it. It can't be more than that, chica. It can't be more than that. If it's more than that, chica, you need to check your husband. I'm sorry, not your husband, your dog. You're raising a dog. You're living with a dog. You're making love to a dog. You're talking to a dog. It's all about the dog. It's a doggy, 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 dog. So wake up. Check your man. Check your home. Check your relationship. Check yourself. What are you offering? What are you putting on the table? What is your conversation? How's your sex life? How's your cooking, boo? How's your education? How's everything else? You should be able to have fun. You should be able to have friends. You should be able to have a friend over. You should not compromise having a friend just because you're scared that your husband will be sleeping. Shame on you. That's a shame. That is a shame. Ugh. Ugh. That is a shame. Girl, we're friends, but you know what? Ah, you can't come to my house. Can I come to your place instead? Why? Because you're scared she's gonna sleep with your husband? Really? Ou pè pou l pa kouche ak mari w? Pou l pa kouche ak nèg ou? So, ou vle rete kwè se on nèg ou gen la? Ou vle rete kwè se on nèg ou gen la, se on nonm ou gen la? So, lè w ap pale nan, my husband, oh mari m, mais oui, mari m nan, mais oui, nou gen de timoun, mais oui, mais oui, mais oui, mais oui, mais oui, men ou pa ka mennen moun lakay w pou tèt li menm? Non chéri. Mwen tan pou m ta nan relasyon konsa, sa se on esklavaj. Se on esklavaj, wi. Ou bliye lavi w, wi, pou ou vin ap viv pou moun sa. Ou sanlè pa bay moun woulib, enben cheri, ou sanlè met kòd sou telefòn ou tou paske ou pè pou nèg ou pa pran telefòn zanmi w sou telefòn ou. Oh, I feel bad for you, chica. Chica, you ain't got no man, chica. You got a dog. I feel bad for you. I felt the need to tell you, to give you some advice on relationship, honey. Because I feel like kote w chita, men gwosè pil janm ou, men gwosè pil vant ou, men gwosè boul tèt ou, anba dra vè sa mwen w kouche w ap pale tenten de madan marye pa sipoze mennen moun lakay pou mari yo pa kouche avè l la. Chica, you got bigger problem than that, chica. Okay, chica? Wake up. Okay? You got bigger problems than that. Your friends are not your problems. Your husband is. Oh, I'm sorry. Your dog is. I'm signing out. Good night, guys.